Bonjou, bonswa medam e mesye, depan de lè wap gade video sa. Deja nou di yon gwo bout mèsi a chak moun ki deja abòne a chanèl la. E ou menm ki vizite chanèl sa pou la premye fwa, nap mande w pa ale san ke w pa fè sa si w vle rete enfòme. Pèp ayisyen, si nou pa leve kanpe, nou wè dola a, li gentan rive 132 goud, 133 goud, nan 2 mwa, 3 mwa, li pral rive 200 goud. Lè sa a, on ti mamit diri pral vann 200 konbyen goud. Pèp ayisyen, m pa vini la pou m fè nou pè, men, blan yo, si n pa fè byen, jan m wè ayisyen konprann nan kisa yo jodi a, sa m di la yo, se yo ki pral rive nou. Nou pral rive yon kote, pèp la pral tounen malyen yo, yo pral mete blan deyò. Nou pral rive yon kote, Makandal, menm sa l te fè nan tan lakoloni, li pral repete ankò. Se pa paske m vle pèp ayisyen, m pa de movèz fwa, m pa preche vyolans, men s on verite ke m vin pale. Pèp la fè 3 mwa leve kanpe pou gaz desann, pou dola desann, pou yo ba yo dola yo, pou sekirite rezoud, pou Ariel Henry ale. Olye moun yo tande rezon, se zam yo mete sou nou. E! Pèp ayisyen, m te gentan di nou, nou nan mitan rivyè lan, nou pa ka kase koub pou nou tounen. Se sa k fè, m vin anonse nou, 18 novanm k ap vini la a, leve kanpe pral fèt nan 4 kwen peyi a. 18 novanm, popilasyon ap soti sou Channmas lan. Yo pral pran otowout Dèlma a e y ap soti Nazon, eskize m, pou yo pase nan Kafou Rezistans lan. Y ap pran otowout Dèlma a, y ap antre Dèlma 32 e yo pral pale pawòl la devan biwo BINUH an Ayiti. Yo pral pale avèk Madanm Lalin pou yo konnen de ki prevyen pou se etranje ki pou di nou adwat agoch. Etranje yo, nou pa wont? Nou pa wont? Nou fòme lapolis pou nou. Olye nou gen sekirite, se ensekirite. Se nou ki di kilè pou eleksyon fèt e se nou ki chwazi moun nou vle. Menm si nou pa ka repete l ankò anndan peyi a, paske pèp la gran jodi a. Se nou menm ki di nou men ki modèl ekonomik. Nou ba nou ajisteman estriktirèl pou n rezoud pwoblèm ekonomi nou nan mizè pi rèd, ekonomi nou atè. Se nou menm ki di men ki wout pou nou fè avèk edikasyon. Se nou menm ki di men sa pou nou fè pou n mennen peyi nou, pou n devlope Ayiti. Okontrè, mizè pi rèd. Sèt fwa si, nou chire. Nou pa ka pran direksyon pou nou ban nou ankò. Se nou menm Ayisyen k ap pran direksyon nou. Se sa k fè mobilizasyon pral fèt nan nò peyi an tou. Moun yo pral soti Kafou Madlin, yo pral nan Kafou Samari, ri 22, tout vil lan. Yo pral soti Vètyè, yo pral mobilize nan tout 4 kwen vil la. E Okay pral leve kanpe, Jeremi pral leve kanpe, Leyogàn, Tigwav, m tande konferans yo, Jakmèl, toupatou, toupatou. E nou tande tou Miragwàn. E nou sot wè sa k pase nan nòdwès peyi an, se yon siyal Wanament voye, se yon siyal Nòdwès voye pou yo di toutan chèn nan pa kase, nou p ap janm kanpe pèp ayisyen. Maten an, m vin pale avèk popilasyon ayisyèn nan, toutan revandikasyon nou yo pa klè, toutan Ariel pa demisyone, toutan dola pa bese, toutan yo pa ban nou dola nou, toutan gaz pa bese, nou p ap kanpe mobilizasyon yo. Nou p ap janm kanpe mobilizasyon yo. Koze jij Ariel Henry, Ariel Henry dekriye, Ariel Henry pa onèt, Ariel Henry se yon gouvènman ilegal, ki te mele nou avèk koze jij Ariel Henry mete? Ou pa wè se moun pa l li mete? Ariel Henry, jan Ariel Henry ye la, ou wè l ka vin mete jij nan kou kasasyon? Ki Ariel Henry w ap pale la? Se pou pèp la konnen desten nou, se kapasite nan tout ti bout kwen. Pèp ayisyen, pa kite mondyal lan vin dejwe nou nan tout ti bout kwen. Pèp ayisyen, kontinye leve kanpe. Si n pa kanpe, nou kite Ariel an plas, se fini pou Ayiti. Ke Bondye beni peyi Dayiti.